M vle di mèsi avèk Fondasyon Digicel avèk Disprofor ki pèmèt nou lanse premyè edisyon pwojè katarak nan Klinik Off, kote ke nou opere malad pou katarak yo kapab rejwenn vizyon. Nou menm nan ekip Klinik Off la, nou te lanse pwojè pou nou te kapab opere moun gratis e nou te jwenn sipò Fondasyon Digicel avèk Disprofor pou nou opere moun sa yo. Se premye eksperyans mwen pou m te fè operasyon. Sa pa t osi fasil, men gras ak doktè an epi moun ki te akonpanye l yo te mete m alèz. Mwen vle remèsye Fondasyon Digicel, Disprofor epi Clinic Off. Mwen se anplwaye Digicel e ke jodi a mwen te gen chans pou m te patisipe nan volontarya pou nou kapab ede moun ki gen pwoblèm vizyon yo avèk Fondasyon Digicel e Clinic Off. Se yon eksperyans ki ekstraòdinè, ki grandyoz ke mwen kapab patisipe, paske mwen reyalize jounen jodi a yon ti espwa, yon ti lizyè bonte ke w kapab pote yon moun kapab fè moun sa viv pi bèl jounen nan vi l, malgre ke moun sa gen yon operasyon ke li ap sibi. Mwen vrèman kontan ke m fè pati de yon òganizasyon konsa ki kapab pote solidarite bay kominote a. Mwen remèsye Fondasyon Digicel pou gwo sipò sa ke li pote ak kominote a. Mèsi Fondasyon Digicel.